<laughs> la douce, papa, dollars, haïtien, a la peyi dous pa pase peyi da iti, 600 milyon dolar pep Aisyen par ane, se katite la jan sa, peyi ken ya mande pou lvin fe peyi da iti dous pase sigo, touye tout gang pou ke le peti pep Aisyen kapab sik libe e libe. D'après ils ont communiqué ministère des Affaires étrangères dans le pays de saint mais ils il y a 9 novembre, eh bien, sous événement qui était passé sous à Madi, 7 novembre, eh bien, soldats dominicains, n'ont pas violé le territoire pays d'Haïti. C'est plutôt Haïtiens, qui ont provoqué, ils montés monté sous tête dominicale, fouillé tout pour empêcher la patrouille fontière à frontière. Donc, frères et sœurs bien-aimés, ils ont racheté Pyramide 13, qui bonne des pays, yon, et même arrivé prendre un rapport dominicain. Donk, tout sa se avek komplicite. Yon goupne Giyame ki, ki toujou selon komunike ya, pep Aisyen yo pa kone si yo ofisyel ou pa. Malgre traktasyon, intimidasyon, populasyon an kampe an KPK nan chantier konstruksyon kanal, inite sou la rivye masak. Jounen madi 9 novembe 2023, travayon ap rapousuiv, sanpren souf kote se travaj, gab yonaj yo kap kontinye ak beton misoutenman ki kontinye ap koule. Responsabyo nan federasyon protestantan da Haiti, anonsen deroulement yon jounen internasyonal la priye vendredi 24 novembe kap vinila inisyatif sa se pou mande bonzye grase pou libere peyi ya kap koni yo moma difisil de Violence gang améo dans zone métropolitaine, particulièrement dans zone tabac. Il y a gros conséquences graves sur fonctionnement bureau central OAVCT qui n'en tabac. Mais... Ça n'a pas empêché les employés danger pour venir travailler, d'après responsable syndicat employé OAVCTA, qui exige pour directeur général OAVCTA, Fritz Nel Bernadel, pour remettre sous pied machine pour transporter employés OAVCT. Dernière déclaration, chef Bunyan, qui c'est Maria Isabel Salvador, pas en faveur gouvernement transition. pa an favek gouvenman transisyon pou remplase Ariel Henry nan tet peyi ya. E donk, mèdam matmoazèl, zè mèsyè, deklarasyon sa ki pa etone fos alternatif, H.L.O.A.Z. la, Wilner, René, milita politik la kritike, kominote interna. Fason kapab pouve ki yo apresye travay sa, se lè ki yo kite yon like sou videyo, ki di ki yo reme informasyon ki n sot pataje ansama vek ou nan videyo sa joudi ya. E lè ki yo abonye ansama vek chanel la tou, Ou din ke ansam nou kapap bati yon kominote ansam E lè sa ou feke nap debode ak la jwa Dok abone yo epi aktive ti kloch lan pou kapap resevwa yon notifikasyon nan men Youtube A chak fa ke nou men nou pote yon nouvo video sou chanel la E pataje video wa osi bay yon lot zami Kon sa li menm tou lap kapap genye informasyon an nan poti mamit menm gen ansam ave Dok male tout moun, randevo ak non sepal pou yon lot video de informasyon sou menm chanel sa